Yè gon bagay nan match la, anpil moun pa t vrèman remake sa k te pase nan final Super Coupe d'Espagne entre Barcelone et Real Madrid. Men kisa ki te pase nan match la ke m pral fè w dekouvri ansanm avè m nan videyo sa. Nan videyo sa, ou pral dekouvri yon aksyon ki merite anpil merit e ki merite anpil aplodisman pou jwè sa ki rele Raphinha. Aprè Real Madrid te fin ouvri skò sou Barcelone nan senkyèm minit de jeu, ebyen tout moun te gentan wè Real Madrid pral ranpòte final la kont Barcelone. Ebyen nan sèzyèm minit gen yon fot yo fè sou Kylian Mbappé. Ebyen kisa k pase? Lòske medsen yo, yo vini sou tèren pou kapab bay Kylian Mbappé swen, donk pa le fè ke gen tan ki ap pase, gen segond e menm minit ki ap pase nan match la, ebyen kisa k pase? Pa le fè ke jwè Barcelone yo t ap di, bon yo sipoze al bay Kylian Mbappé swen deyò, ebyen jwè Real Madrid yo pa t menm okipe jwè Barcelone. Ebyen kisa Raphinha fè li menm? Pa le fè ke y ap mennen sou ekip li, epi ekip li bezwen gòl, ebyen rapidman misye pran valiz medsen an ki te sou tèren an, li al mete valiz medsen an deyò tèren an. Donk sa, se yon bagay ki te vrèman funny e ki te vrèman enteresan lòske nou wè Raphinha pran valiz medsen an Real Madrid lan, l al mete l deyò tèren an. Donk, se lòske l fin fè jès sa a, epi pa la swit Kylian Mbappé li menm li pral leve sou tèren an pou l kapab kontinye jwe boul la. Bon, sa se yon bagay ki te vrèman enteresan e anpil moun pa t remake l, men sa li vrèman funny lòske nou wè Raphinha, se jan misye pran valiz la. Misye pran valiz la avèk yon ray, avèk yon detèminasyon, li pran valiz la, li al mete deyò tèren an. Donk sa, mezanmi, se yon bagay ki ekstwòdinè lòske nou wè Raphinha, bon jan misye pap, li ranmase valiz lan epi sa w tande a la, li al mete valiz la deyò tèren an. Donk se sa mwen te vin fè w remake nan videyo sa. N ap kwaze nan pwochèn videyo. Tchaw!